salye laprès pale, ekri, televize, medya an liy, e medya an liy yo menm m ensiste, ki yo menm te fè yon travay ekstraòdinè, non sèlman nan veyikile mesaj la, men nan goumen tou pou ke nou te jwenn liberasyon nou. Maten an, m vrèman emu e mo yo manke m pou m remèsye chak zanmi, fanmi, medya ki te kontribiye moralman, ekonomikman pou te pèmèt non sèlman nouvèl la pase, men pèmèt ke jodi a mwen an libète. M pa gen mo ankò pou m eksprime santiman m anvè chak moun ki te kontribiye yon fason kou yon lòt pou jodi a m te jwenn liberasyon m anba nèg sanzave, nèg san fwa ni lwa, ki yo menm panse chak jou yo ka entimide travay ke m ap fè anndan peyi. Jan m toujou di l, m p ap fè bak. M p ap pè, mwen p ap mouri, mwen p ap mò. Menm jan anpil ipokrit, anpil nèg t ap tann lanmò m. Menm nan près sa ke m ap fonksyone a, gen nèg ki t ap tann lanmò m. Men m di yo se byen konte, mal kalkile. Paske aprè Bondye nan syèl la ak sa n pa wè yo, gen granmoun nan kay la, nou deyò. M toujou di l, e m ap toujou di l, e m ap redi l ankò jan m te di l talè. Kidnape Banat, libere l, yo fè yon pakèt erè. Anlve Banat, libere l, yo fè yon pakèt erè. Libere Banat, se reveye yon lou k ap dòmi. Libere Banat, se al atake yon lyon, yon tig nan jeng li. Kidonk, konba ke m ap mennen an, e nou menm, ak kamera nou, ak mikwo nou, nou ta renmen wè yon lòt Ayiti. Kidonk, nou nan menm konba sa. Konba sa pa piti. Men, m pa regrèt eksperyans lan, paske anlèvman an se yon bèl avanti pou mwen. Li aprann mwen yon pakèt bagay. Li aprann mwen konnen nivo konba m ap mennen an, ke l pa yon jwèt. Li ede m idantifye vrè enmi m yo. Li ede m konnen vrè zanmi m yo. N ap eskize m sa m pral di a, men se vrè. Gon ekip sanwont santi chen nan près la. E près ke n ap fonksyone a, se yon près ki gen anpil ipokrizi, ki gen anpil jalouzi. E yon konsèy pou chak kamera ki anfas mwen oubyen mikwo, konprann ke se mikwo la ak telefòn ou an ki zanmi w tande. Men sa yo pap fayi a misyon m nan près la, ki se goumen pou m defann sa ki pi fèb yo, pou m defann sa k pa kapab yo, pale pou sa k pa gen vwa yo. E m ap kontinye fè l jan m toujou fè l, preche levanjil lòt Ayiti a, sa nèg anlè yo, gwo towo yo pa vle tande a. Mwen di l, batay mwen an, li potko janm kòmanse. Se liberasyon an ki pral remete m kanpe nan batay mwen. E ak mikwo m, e ak tout sa m genyen, tankou m te di l, Izbakòm se pi gwo zouti m genyen pou m konbat yo. Menm jan ekip sanzave ta di l, ke Izbakòm, m kwè y ap di yon ekip voye flè bon. M pa vle desann nan rigòl dlo sal la al jwenn yo. M pa vle al la. Men m ap sèlman di yo, Izbakòm se yon enstitisyon ke Ministè Komès, INFP rekonèt. E n ap goumen kont yon sistèm, nou pa ba yo chans pou yo bon sou nou. Si w vire jwenn nan biwo sekretè a, w ap wè patat nou afiche nan biwo a. Sa vle di nou pa bay nèg isit kote pou yo bon sou nou menm. De ce fait, ak zouti sa, an deyò de mikwo m, pandan y ap ame ti jèn ak zam, m ap kontinye bay ti jèn zam tou. Se zam k ap konstwi lavi a. Pa yon mesye maryaj. Y ap bay ti jèn zam pou detwi, mwen m ap bay zam pou konstwi. M gade dèyè kamera yo la, m wè anpil jèn jounalis. Anpil nan yo se etidyan ISBAP. M voye je m nan plizyè konpayi, nan plizyè ministè. M wè anpil operatè de backroom. Anpil nan yo se etidyan ISBACOM. E nan ISBACOM, timoun yo pa vin ladann pou lajan. E sa yo pa vle tande a. Gen yon nèg ki di, m konn pwomèt timoun pratik, m pa bay li. Banat rale lajan nan pòch li pou l fè pratik pou etidyan l. Mesye, nou chwazi move moman pou n fè sa. Sa moutre tout bon ke gen de nèg ki te vle lanmò m. E m ap di l, m ap kontinye goumen. M konn goumen, m ka goumen e m ap goumen. M konn goumen, m ka goumen e m ap goumen. E m pral goumen, e m ap goumen avèk yo jiskobou. Batay mwen an, e batay nou chak ki gon kamera, yon mikwo nan men nou, se pou n renèt Ayiti de sè sann. Jan m toujou di l, moun k ap goumen pa mouri. Moun k ap goumen pa mouri. E n ap repete pawòl Jean Bertrand Aristide, on sèl nou fèb, ansanm nou fò. Ayiti pou Ayisyen. E Ayiti ap renèt de sè sann e nou pral goumen. Mèsi.